Bonjou wi, Doktè Esperans. Bonswa, Mesye Besil. Yo sot pran tansyon Jan Wobè. Tansyon Jan Wobè 17 pa 13 wi. Ou twouve l nòmal? Yo pran tansyon Ti Sina menm, li 11 pa 7. Men kisa bagay tansyon sa a vle di menm? Mande yo! Sa se tansyon ateryèl. Yon moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Humm ok. Men kisa ki tansyon ateryèl la? Ou ta renmen konnen kisa ki tansyon ateryèl? Mwen ta renmen konnen. Bonjou, bonswa. Mwen se doktè Jude Safo Espérance. Jodi a mwen vin ransenye w sou lasante w. Abòne ak paj la, kite yon like pou paj la e kite yon like pou videyo sa si w renmen travay ke n ap fè a. E toujou bat pou ransenye w sou lasante w nan bon sous paske nan zafè lasante pa gen griyen dan. Pou nou konprann kisa ki tansyon ateryèl la, fòk nou ale nan nannan ekspresyon sila a. Tansyon ateryèl, se tou senpleman tansyon ki pwodui anndan atè yo. Mezanmi nèg yo oh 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 oh. Men petèt w ap mande tèt ou. Men, kisa ki atè la menm? Atè, kòman, sa l ye? Nou konnen youn nan gwo rezon ki fè nou vivan, se paske kè nou ap bat. Bat kè nou ap bat la, se pou l ka ponpe san pou rive al jwenn ògàn nou yo. Lè kè ap ponpe san konsa, se tankou yon ponp k ap ponpe dlo. Kidonk, pou dlo sila rive al tonbe nan basen oubyen nan kay kote l prale a, se nan yon tiyo pou l pase. Ebyen, se apeprè menm bagay la anndan moun. Pou san an rive al jwenn ògàn yo, se anndan artè yo l pase. Donk, se artè yo ki jwe wòl tiyo yo. Kounye a, nou fin pale de artè yo, pa vre? Men, m te di nou gen yon tansyon ki kreye anndan artè yo. Men, kisa li ye menm? N ap sonje m te di nou, kè a se tankou yon ponp k ap ponpe dlo. Lè yon ponp ap ponpe dlo, dlo a vini ak yon fòs. E fòs sa a, lè li jwenn a nenpòt ki sifas, sa ba w sa yo rele yon presyon. Kidonk, lè kè ap ponpe san an, li voye l ale ak yon fòs, e lè san an kontre ak yon sifas tankou pawa artè yo, li ba w sa yo rele yon presyon. Se presyon sa a yo rele presyon ateryèl. Presyon ateryèl avèk tansyon ateryèl la se 50 kòb ak degouden. Tansyon ateryèl la menm, kijan yo mezire l? Pou yo fè sa, yo itilize nan langaj teknik yon aparèy yo rele yon sfigmomanomèt. Men, yo konn rele l tou tansyomèt, pou fè pi senp. Tansyomèt la, dabitid, li ba w 2 valè pou l di w kijan tansyon ateryèl la ye. Yon valè ki toujou pi wo, yo rele l tansyon ateryèl sistolik ak yon valè ki toujou pi ba ke yo rele tansyon ateryèl dyastolik. Tansyon ateryèl sistolik la li menm, li vle di se tansyon ateryèl moun nan pandan gen sistòl la. Sa vle di pandan ke kè a kontrakte. An bon kreyòl, ou ta kapab di se pandan kè a ap fè fòs. Tansyon ateryèl dyastolik la li menm, se tansyon ateryèl moun nan pandan kè a relache. Sonje, tansyon ateryèl sistolik la se valè ki pi wo a, e tansyon ateryèl dyastolik la se valè ki pi ba a. E an jeneral, nan tansyomèt ki gen kadran elektwonik yo, sitou, valè ou konn wè k anlè a, se tansyon ateryèl sistolik la, e valè ki anba a, se tansyon ateryèl dyastolik la. Pa egzanp, si yo di w tansyon sè Lora se 10 pa 8, sa vle di 10 la se tansyon sistolik la e 8 la se tansyon dyastolik la, paske 10 pi gwo ke 8. Men, pou yo mezire tansyon, yo itilize kòm inite santimèt de mercure. Pa egzanp, tansyon sè Lora ki 10 pa 8 la, sa vle di ke se 10 santimèt de mercure pa 8 santimèt de mercure. Men, pwofesyonèl mond medikal la konn itilize tou kòm inite milimèt de mercure pou plis presizyon. Nan sans sa, 10 santimèt de mercure vin egal a 100 milimèt de mercure e 8 santimèt de mercure vin egal a 80 milimèt de mercure. Kidonk, tansyon sè Lora se 100 milimèt de mercure pa 80 milimèt de mercure. Petèt w ap mande kilè tansyon moun nòmal, pa vre? Pou n ka konprann, n ap retounen nan tansyon sistolik la ak tansyon dyastolik la. Tansyon sistolik la, ki se valè ki pi wo a, li sipoze pi wo ke 90 milimèt de mercure osinon 9 santimèt de mercure. Si li pi ba ke 90 milimèt de mercure oubyen 9 santimèt de mercure, yo di ke moun sa a an ipotansyon sistolik. E menm valè sa a sipoze pi ba ke 12 santimèt de mercure oubyen 120 milimèt de mercure. Si li pi wo ke 12 santimèt de mercure oubyen 120 milimèt de mercure, yo di ke moun sa a an ipètansyon sistolik. Kounye a, ann ale pou valè ki anba a, sètadi tansyon ateryèl dyastolik. Tansyon ateryèl dyastolik la, li sipoze pi wo ke 60 milimèt de mercure oubyen 6 santimèt de mercure. Si li pi ba ke valè sa yo, yo di ke moun nan an ipotansyon dyastolik. E li sipoze pi wo tou, li sipoze pi ba tou ke 80 milimèt de mercure oubyen 8 santimèt de mercure. Si li pi wo ke 80 milimèt de mercure oubyen 8 santimèt de mercure, yo di ke moun nan an ipètansyon dyastolik. Ann pale, konbyen tansyon? Tansyon Jean Robert 17 pa 13 wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Way! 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 Yo pran tansyon ti Sina menm, li 11 pa 7. Pa bliye, abòne ak paj la, kite yon like pou paj la e kite yon like pou videyo a. Sa ap ankouraje nou kreye plis kontni pou ka ransenye w sou sante w. Paske nan zafè lasante, pa gen griyen dan. E m konnen w ap mande m tou, pou ki rezon moun fè tansyon wo? Kisa ki ka fè yon moun fè tansyon ba? Di m nan 2 kesyon sa yo, kiyès ou ta renmen m reponn ou nan pwochèn videyo ke m ap gen pou m fè a? Ekri sa nan kòmantè a. Mèsi. Thank you very much. Thanks. Tonnè boule m ta ban pou nou.